jan l ye ansanm avè m nan. Ok, lè yo kòmsi w la. Li pran pòz kòmsi m pa enterese l, pa anyen, pa sesi. Men toujou. Li pran pòz kisa? Ou pa enterese l? Li agresif. Li kòmsi ap, li konn eseye touche m menm. Touche w tankou vle ba w kou? Non, sa vle di kòmsi li vle kouche, kouche m. Li vle kouche w. NCA wi. M pa di w sa pral fè zen non. Madanm mwen an wi. Wi. NCA! Li ap dòmi. M pa di w sa pou fè zen. Li, m pa, m. Non, talè, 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 talè. Li. NCA konn ap fòse w, li vle kouche w. Wi, e kouzen m ye sa. Madanm Black Darwin France. Sa k fè m kite la. E kouzen m ye, m al dèyè mande yo pou valè byen pou fè pou mwen pou kounya la. Pou m wè madanm mwen konsa li ye pou l ap bagay kounya la. Konsyans mwen pa pèmèt mwen ret la m ap sòti la. E demen si Dye vle m prale. Eskize m Levi. Gad kaka mesye. Ay tout nasyon pa bon an menm. Gad kaka mesye ay. Ale di si w wè l ap fè sa avèk pwòp kouzen m. M pa bezwen di w lè m al travay. Vwazen yo menm se antre vin banbile. Ale, m al leve l nan dòmi. Se wè fanm. Tout tan m tande y ap di piga n fè fanm konfyans. Men m pa t janm, m pa t janm kwè, m pa t janm panse madanm mwen te ka fè yon bagay konsa. Tout tan m ap fè transfè pou li, tout sa l bezwen m ba li l. Sèlman m just pa gen tan, m ap travay, e m ap travay se pou kiyès m ap travay, e pou li m ap travay. Pou kounye a m pa la, madanm mwen chwazi gen yon lòt zanmi sou kote. Pa zanmi, yon lòt nèg. Paske se sa Théophile di m. M konn sa m pral fè. Yeah. Yeah baby. Kote w ye la? Ou lakay ou a? Enben ok, m bezwen w, m ap tcheke w talè konsa. Ok. Miyou. Sa k pase? Sa w fè sou nèg sa la? Kòman sa, sa m fè sou nèg sa? Sa w fè sou nèg sa la? Sa k pase la menm? Oh oh, sa k pase misye la? Wa madanm, madanm ou. Kòman fè w, kòman w ye konsa? M pa t janm konnen w te eta sa. Ou vin jwenn mwen avèk on moun. Ex mwen l ye wi. Ex? Monchè, voye kò ale papa. Sa m ye pou w? Wete kò papa. cheri. Kòman sa w ye pou mwen? Sa vle di lè w te vire do w talè ou panse m pa t ap jwenn yon lòt moun? M te mande w kite Miyou. Si w te mande m kite, an pandan w te vire dèyè w talè mwen menm pou m te ret tann ou? Ou pèmèt. Kòman m fè? Bon m fout ba w nan bouzen. Rete kò la papa. Papa, papa men gangan li ye vin tire kou sou mwen non. Sa m fè pou sa? Sa m fè, anben w ap gentan konn sa m fè pou sa. Ok tande, fò w di m kilè m te mande w kite, kilè m te kite avè w. Avan yè lè m t ap pale avè w m te vire do w talè. Poukisa w te fè sa? Antre nou. M p ap antre non cheri. Hein? M p ap antre non. Poukisa? Pa chanje w non, jan w ye a w pa bon non, n ap sòti. Kote n prale? Bon ou fin N ap sòti cheri. Antre non! M p ap antre cheri, al chanje w n ap sòti. Non m pa konprann m wè w biza. Cheri al chanje w n ap sòti. Ebyen ok. Ou p ap antre w di? Non. Tout moun ki renmen pa konn pa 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 konn Men ki pwoblèm te avè w? Menm si m t ap pale avè w nèke leve w vire do w ale w ap vin di m te gen pwoblèm avè m. Rete kò w tande. Rete kò w frè m. Pa madanm mwen men misye bay. Ok pa gen pwoblèm. Ou di depi kilè m te kite avè w la? Fanm sa e pou ou li ye? Sa k gen la menm? Sa k gen la? Rete kò w la. Sa k gen la? Nan pèlen m bare l l ap twonpe m. Talè, se yon lòt nèg? Yon twazyèm nèg ou gentan gen la? Oh cheri, papa m wi. Ah bon? Sa k gen la menm? M pa konprann. Zanmi m wi, papi. M sa pale, konnen. N ap pale. Lekòl mwen wi. Baby chéri, ann ale. Oh, ah monchè a pa vle pale avè m. Kote w pral la Woodjy? Ou pap ouvè pòt machin nan? Cheri ouvè non, m prese. Baby kilè e pa ou menm ki te konn ouvè pou mwen? Bebe ouvè pòt machin. M pap monte e ou k pou ouvè pou mwen. Oh Sa w genyen menm? Cheri n ap sòti m prese. Non oh si w te prese w t ap ouvè ban mwen. Se yon abitid li ye. Ebyen nou pap sòti ankò. Mèsi. Zanmi w? Zanmi m wi papi. Oh ok, bon bagay. Pale n ap pale wi papi. Yeah, n ap pale! An men pa gen danje non. Pa gen danje papi. Pa gen danje non, pale non, menm la. Vin pale, kote w pale la? Kote misye pale, vin pale. Vin pale, vin pale. Vin pale men. Kòman misye vin pale? Hey, e ou menm? Sa w fout fè la menm? Sa w fout fè la menm? Lajan kay sa, sa w fout fè nan lari sa la menm? Fout nan machin nan mwen menm, myann. Ras manman w. Sa nou kaka mesye. Sa w fout fè nan lari sa la menm? Wi Black monchè. Monchè ou konn pou ki rezon k fè m vin la? E Dodo te pale yon bagay avè m. Dodo te di m ke e pou m te pou l te vin jwenn mwen. Èske w konprann? Men w konnen, m pa ka m pa ka annik vin la m vin pran Dodo san ke m pa pale avè w. Ou konprann freo? M gentan konprann. Yeah, yeah, yeah. Sa vle di m pa konnen, m pa konn si misye alèz li pa alèz, misye pa jwenn moun pou l pale nan zòn nan. Ou konn Dodo e nèg ki renmen mache, e nèg ki renmen move. Ya, li vle kote pou l ap fè va e vyen, pou l ap mache monte desann tout jounen. Yeah, man. Li pa renmen kote ki gen lòd, e konsa. Yeah, yeah, man. Sa vle di misye di m, m di bon, m pa gen pwoblèm. Kòm e kouzen, menm jan l kouzen w la, l kouzen m tou. M ka pote soutyen pa m jan ke mwen m ka pote l, e sa l vle. Ou konprann? E kòmsi m wè w mennen m la, ou pa janm di m anyen. Ou annik al lakay la, ou di m ann ale, ou vin la ansanm avè m, ou pa janm di m anyen. Why nou menm fanm nou konsa? Nou menm fanm, kòman sa? M pa konprann. Yo te toujou pale m wi. Yo te toujou pale w? Yeah. Pou mwen? Pa pou ou menm sèlman, whatever fanm nan, depi se fanm, men m pa janm konnen tout fanm te menm. Oh. Pou jan m te fè w konfyans. Oh! Ou serye Roger? W ap janm jwenn yon fanm menm jan avè m, ki fè respè menm jan ansanm avè m? Non, pou tout sa w fè yo, m pa t ap ka jwenn yon fanm menm jan avè w. Tout sa w fè yo. Sa m fè? Mwen menm? Ou genlè sot bwè. Mwen menm? Pa bwè sèlman, m fimen tou. Bon, m pa konnen, paske m pa wè de kisa. Genlè e prank w ap prank mwen. Ou genlè pa konnen m plen zanmi isi. Oh, bon ki mele m, ki kyè m kyè de sa? Chak tan m ap rele w nan telefòn, se ban m bout pawòl, di m w ap fè w ap fè tèl bagay, m pa janm Lè w rele m, ou pa toujou wè m lakay mwen? Ou toujou lakay ou, aprè sa w sòti. M te di l poukisa l ap sòti, li di m li vle sòti. Misye pa ba w, misye pa ba w rezon ki fè l ap sòti a? Non. Li pa esplike w anyen? Non, misye pa esplike m anyen. Misye sèlman di m ke pou m, pou l al viv avè m. Pou l al viv avè w, ok. Monchè, misye t ap esplike m yon bagay, men m panse menm si nou pa, n ap gentan pale de sa, m ap gentan ba w esplikasyon. E m panse misye gen pou l di w sa tou. A di n ap swiv pou n wè kòman bagay yo ap dewoule pase jiskaprezan m poko konnen kisa pou n kwè. Èske misye se pa vle, se pa libète l ap chache ki fè l vle al jwenn ou an, oubyen se pa manti l ap fè? A di jiskaprezan m poko ka ni kondane l, ni kondane sa m tande k ap pale a. Ok, men misye ba w koz, misye ba w koz. Ya, misye ban m yon koz, men se pa yon bagay ke m ka kouri pale konsa. M ap jis swiv toujou pou m wè, pou m wè èske vrèman se rezon sa ki fè misye chwazi kite kay la. Mwen menm! Kote w konn ale konsa? M pa konnen, bon sa e ou menm ki konnen paske m pa konn sa w ap di yo. Depi w rele m ou toujou jwenn mwen, depi w pa jwenn mwen, konnen telefòn mwen te ka dichaj, men depi w rele m, depi m di w m te lakay mwen, m te lakay mwen. Bon gen kouran 24 sou 24, gen pano solè, gen inverter ou telefòn ou dichaj. Oh telefòn nan pa gen dwa dichaj? Anben paske e sa k nan tèt ou a wi ki fè w ap panse negatif konsa. E sa k nan tèt ou a bon m pa konn kisa k nan tèt ou. M pa la ou panse m pa mete moun kontwole madanm mwen pou mwen. Ou pa vle kontwole m? Nan kisa m ye? Ou konn sòti ou konn antre w. Dèfwa w di m ou lakay ou pa lakay ou. Mwen menm Roger, m pa wè kisa w ap di a. Mwen m pa konn lè moun fè manti sou mwen ok. Kay ou peye a tan, ou manje a tan, tout sa w bezwen w jwenn yo. Epi pou se konsa ou gon lòt zanmi sou kote. Mwen menm? Pandan se tan m ap travay di lòt bò pou ou. E pou ou m ap travay wi. Mezanmi kote w pa ka pawòl sa yo? Mwen menm? M pa stil de moun sa yo oh. Yo di fanm Sendomeng pa bon men mwen menm gade m fè eksepsyon wi nan tout peyi gen eksepsyon. Ou ladan l. M ladan l. Menm nou menm nan. Mwen menm wi. Pou jan m te fè w konfyans jodi a se sa w fè m. Tout sa w bezwen mwen avèk tout bezwen w. Ou serye mwen menm Roger w ap di tout bagay sa yo? M pa t panse ou t ap ka fè m sa non. Oh gad yon de m pa ka konprann non gad yon derespektan mesye. Ou kanpe nan figi m pou wap pale konsa ansanm avè m? Kòm ou gen zanmi, tout moun gen zanmi, so ou chaje zanmi, wap sòti, ou gen zanmi kap vin lakay ou, kap pase nwit avè w tou. Oh! Tout moun ap fè wout yo, map fè wout mwen, depi jodi a nou pa ansanm ankò. Sa vle di ou kite m? Wi, nou pa ansanm ankò. Pou sa w fè a, ou gen zanmi, ou gen lòt nèg kap vin dòmi nan kay map peye a. M di w e pa vre Roger, e pa vre m di w. M di w m pa gen lòt moun. Pase ou konn timoun, lè timoun yo fenk sot Ayiti konsa, lè yo bezwen fè yon seri de bagay, yo envante tout pawòl nèt. Tout pawòl, alèz. Yo ka bay nenpòt manti. Yo ka menm fè yon moun touye yon moun sou plas. Ou wè sa m di w lan? Yeah, sitou lè timoun nan bezwen libète l lan. Vwala, lè l bezwen libète l, l ap envante nenpòt bagay, l ap kreye nenpòt pawòl. Se sa k fè m ap swiv. De tout fason, pa gen pwoblèm, paske depi l bò kote w, se tankou l te lakay mwen. Alèz. L ap alèz, l ap jwenn tout sa l gen bezwen. Epi, bon, siveye l, pa kite l mache, paske yon ti nèg ki renmen mache anpil. Wi, toutafè. M di misye sa. M di misye tè Sendomeng glise tou. M pa konn kòman madanm ou pral sèvi avè l tou, paske madanm mwen te byen, te konn ap byen sèvi a misye, byen jere l, nan tout sans, nan tout fason. Bay misye tout sa l gen bezwen. Bon, li chwazi. Sa se jan m vle di. E soti m ta pral soti la, antoulèka m pa konnen. Misye anlè a. Anben, pa gen pwoblèm. Ale di si w vle ou ka. M pa konnen si l ap tou ale tou, m pa sa pral depan. Wi, men misye chache l, li di m vin chache li. Ah, chache li di m vin chache l la? Men wi. Bon, chache, anben. Ebyen, pa gen pwoblèm, frè m. Anben, ou pa pale a misye? Bon, sa m pral di l? Kèl bon vwayaj. Di l bòn chans, bon vwayaj. Ay, lavi e kon ale wi, frè m. Konsa wi. Ay, depi alò m ap fonksyone, fò atann a tout bagay wi. Toulèka, n ap pale. Anben, oke, oke freo, pa gen danje. Ou pa fè m konfyans se sa pou di. Non, bon, ou deja vyole konfyans mwen, kòman ou ta fè fè w konfyans ankò la? M di w e pa vre Roger, m pa gen lòt moun. Mwen menm? Pou jan m fè respè m pou m viv ansanm avè w? Yo t ap di m sa, m pa t ap janm kwè yo k t ap fè m sa. Mwen menm yo ta di m e ou ta kwè nan moun, ou pa kwè nan mwen, m pa t ap janm kwè tou. Paske m pa konnen, m inosan vre. M pa konn bagay w ap di yo la, ou bagay w ap di zanmi vin dòmi avè m. Ou pa t ap janm ka konnen, ou t ap janm ban m verite a pou di m ou te gen nèg vin dòmi avè w nan kay. Roger, devan Letènèl, m pa gen lòt nèg tande. Pa fout Letènèl nan bagay sa mwen. An men ou pa fè m konfyans vre. M di w non w di wi. Tout konfyans vole deja. Ah bon? So ou fè wout ou, m fè wout mwen, e ret a zanmi w nan, ret a nèg ou genyen an. Anben lè w kite m nan, a kiyès ou kite m? Ou kite m pou kont mwen? Nèg ki konn ap vin dòmi nan kay avè w la. Ki nèg? Roger, devan Bondye m pa gen lòt nèg. Oh, mwen menm m di w non w di wi. Tout lè w bezwen m prezan, ou bezwen m, ou bezwen m, ou bezwen m kòmsi kòm gason, m toujou Roger, pa okipe moun k ap kraze relasyon nou tande, pa fè sa tande Roger. Mande non men, mwen ka la. Oh, men Dodo wi. Bonswa mant nèj. Bon mwen nan mant nèj, ou ka di m kouzen, kòman la kouz? Bonswa kouz. Wi. Chita, chita Dodo, alèz ou, alèz ou, alèz ou. Bonswa kouzin. Wi. La. Ou gwo fanm. Ou gen wè kiyès li ye Dodo? Eh, sa e Miyou. Wi. Kot Charlene? Li pa nan staj. Apa w jènjan, apa w fè gwo gason. Wi, m gentan gwo nonm wi. Papa pral fè bèl ti gason. M panse lòt ap bèl wi. Ou konnen, se lè l te fèk vini an, si w te wè l, ok, men kounye a la ou konnen lè a gentan gon pakèt tan isi la. Kòman papa w ye? Li anfòm, li anfòm. M te vin lontan, m t ap gentan vin la, m pa t gen tan. Sa w ta fè pou w pa t gen tan? Kote lòt ti piti a? L al lekòl. L al lekòl. Lòt ti piti a al lekòl. Wi, m vin la. Ou vin fè de twa jou avè nou? Ooh, wè, misye vin fè de twa jou avè nou la. Vin rete. M panse rete l t ap tou rete. Vin rete kouzin. Non, oh wi, vin rete avè nou, e sa m di. Ah ben, ou tou repo, wi bò isi an la. Chita, chita, chita m al a matant ou. Matant, ou menm. Eh, pa pwoblèm cheri. Sa w fè la menm? Valiz mwen. Talè m ap fè miwa. Manje a bon? Pou l ka montre w chanm ou tande. Wi. Kòman w ye kò? M grangou anpil la. Mwen menm tou. Dodo pa janm kite renmen manje. Ey, li toujou menm jan. Non l pa visye ankò, non l pa vòlè manje moun ankò. Li pa vòlè manje moun non, men li toujou manje anpil. Èske pa vre? M jèn jan kounya. Ou pa vòlè manje ankò non Dodo. Ou pa vòlè manje ankò non. Non, e lè m te piti, lè m te kòmsi timoun 7, 6 an kounya m nan laj 12 an la. 12 an sa la toujou Dodo? Depi konbyen tan l gen 12 an sa manmi? Dodo, bon men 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 pitit ki te fèt ou fèt avan l gentan pral gen 18 an ou gen 12 an toujou Dodo? Zanmi. Monchè. Miyou ou pi jèn ke Miyou. Li nan peyi blan la li pa la pa vanse. Ayiti. Chè ou genlè pa tande istwa Dodo. Ayiti. Chache l pa chache wi. Ayiti laj nou pa avanse konsa. E vre. Ou serye? Mwen franchman m regrèt m te vin la. E m regrèt m t avè w tou. Bon ben ok mèsi. Ou pa pral depoze m lakay mwen. Kisa m fè pou ou? Ou pa pral depoze m? Nèg ou gen an w ap voye l vin chèche w la kounya, kòman m fè al depoze w la? Nèg mwen? Wi nèg ou genyen lè m pa la, lè m ap rele w nan telefòn ou di m telefòn ou dichaje ou gen kouran 24 sou 24 k ap dòmi avè w chak swa a. Fè l vin chèche w la kounya. Ok, m ap kite w a sa k nan tèt ou a. Ok kwè nan sa w vle. Sak nan tèt mwen an se sa l ye, li pa kwè nan sa m vle a non, se sa l ye. Dakò, mèsi anpil. E lè n fete, si n fete ok, men laj nou pa avanse. Depi n pa fete laj la pa avanse. Sa vle di ou gen dwa fin granmoun sou pye la Dodo ou pa janm gen lòt laj ke 12 ans. Wi. Enben nou oblije fete pou lòt ane sa la. Ou ka gen 13 ans. Silvouplè. Alò si m pa fè fèt la pou ou, ou pap gen 13 ans. Non, e sa papa m toujou di m. Ou konn Kasa, Kasa pa gen anpil laj tou non. Ki laj Kasa genyen kounya? Mwen tande l ap di m 29 ans. Cheri! Mezanmi! M tande wi. Ki laj Kasa? 29 ans Kasa genyen. Kasa gen 29 ans? Wi, ou konnen granmoun wi. Bon men neve Kasa la gentan 29 ans epi Kasa gen 29 ans toujou. Mezanmi woy! M pa konnen. Antouka. Nou menm nou konnen ras, prèske ras nou kòmsi laj nou pa tèlman avanse. Si Kasa gen 29 ans, mwen menm ki laj mwen? Oh, fenk fèt cheri. Genlè fenk fèt. M pa konnen. Kasa se moun ki ta sipoze nan nenpòt 50 konbyen ane wi. 50, 60 ans. Oh! Papa m t ap sou baton. Non. Papa m jèn gason. Laj pa vle di l sou baton. Li konn moute manmorèz li wi. E vre. Oh! Sa l konn moute? Amorèz li. Amorèz li. Sa k amorèz la? Madanm ni. Wi. Oh oh! Ki. Ki pawòl sa? Wi, amourèz. Ou konnen granmoun gen amourèz. E jèn yo, jèn yo. E ou menm ou gen mennaj? Yo gen ti boubout, hein? E ou menm ou gen mennaj? Wi. Oh oh! Ou gen 12 ans vre? M ap gen isi pase m pral dòmi an la. M gentan pral pran la wè m pa mete menm rad kòmsi m konn mete lè m te an. Konbyen jèn jan w ye kounya? Kounya e la Si w t ap fete la, e nan 20 an w ta sipoze ye la. Moun sa, moun sa yo la, moun sa yo pral ba w mennaj talè men moun sa yo nan lari tout jounen tout nan nwit. Mesye o, ou oblije ap pale konsa de timoun. Oh, bon moun sa yo nan lari yo rete. Yo pral ba mennaj talè, kote kòkòday yo? Kote moun yo nan lari chak jou yo? Kote yo? Timoun yo nan lari chak jou, ale lekòl tchè lekòl ale. M pral ba w mennaj, tande. Wi. Ou menm al fè manje w ap fini. Kouzin mwen pa ban kouzin mwen pa ban mwen mennaj. Manmi an se lè a manmi. W ap manje kounya Wi. Manmi. Wi, pran valiz Dodo a mete nan chanm pou li mwen tanpri. Manman wi, lè a poko rive pou Loudjini sot lekòl? Non. Ou serye? Banm diw sa, ou serye Roger? Ou gen pou regrèt tande lè w konn verite a. Pa gen pwoblèm. Bon m regrèt deja paske m dakò ou di m regrèt, m regrèt m regrèt ankò. Paske ou pa ka, ok, ou annik rete konsa pou wap pran pawòl nan men moun. Paske se verite l ye. Ou serye sa wap fè yo la? Bon verite l ye n ale. Sa vle di ou kite m tout bon. Non, non, m pa ka wè w ankò. Ou kite m Roger. Ann ale, n ale. Konbyen kite gen ankò? Ok. Donk men m depoze w pa al depoze. Ah, men kite m depoze avè w.